Ok guys, nan videyo sa mwen pral eksplike nou kòman kominote a fonksyone. Lè w antre nan kominote a, kisa nou fè pou ou. So, jan w gade sou ekran la guys, lè w antre nan kominote a, se ke nou kapab ede ou, ou kapab trade ansanm avè nou. So, lè w gade sou ekran la, men kòman kominote a fonksyone. Lè w antre nan kominote a, nou fè w jwenn 50 000 dola. Right? Oubyen si w vle, ou kapab chwazi 100 000 dola. Oubyen ou kapab chwazi 150 000 dola pou trade. Ok? So, sa se yon kòb ke ou pral depoze sou account trade ou, se pa yon kòb. Se kòmsi ke ou bezwen achte yon kay, ou pa gen kòb pou achte kay la, epi w al mande yon bank prete lajan pou achte kay la. Pou trade la li menm, pou platfòm sa ke nou itilize a, se prèske menm jan. Men sèl diferans ki genyen, pa egzanp, si w chwazi plan buying power 50 000 dola, w ap bezwen bay 49 dola, epi l ap ba w, l ap depoze 50 000 dola sou account ou. Men pa bliye, 50 000 dola, se pa yon kòb ke w pral remèt. Dayè, lè w ap gade anba la, yo ba w yon profit target ki se 3000 dola. Epi, yo ba w yon max pozisyon ki se 5. Epi yo di w, ou pa ka pèdi plis ke 2000 dola. Sa se lè w achte plan 50 000 dola. W ap peye sèlman 49 dola, epi l ap ba w 50 000 dola pou al trade. Nan 50 000 dola sa, tankou ou pa, ankò ou pa gen 50 000 dola ou pral remèt, tankou m prete 50 000 dola pou m al trade si m pèdi, ou pa gen 50 000 dola ou pral remèt. E sa fè ke nan 50 000 dola ke yo ba w la, si ou pèdi 2000 dola ladan li, yo tou mete w deyò, yo tou pa pèdi 2000 dola. Èske w konprann? Kounye a la, sa ki vin pase, si w vle pran yon plan 100 000 dola, w ap peye 99 dola. Si w vle pran yon plan 150 000 dola, w ap peye 149 dola. Se konsa l fonksyone. Ann di ke ou pran yon plan 49, ou pran yon plan 49 dola, epi yo ba w 50 000 dola buying power pou al trade. Kounye a la, kisa ki vin pase? Pandan ke w ap trade, nenpòt pwofi ke w fè, nenpòt sa ke w fè, ou konprann? Tankou, nan 50 000 dola yo ba w la, pa egzanp, si w fè 50, si vin pase a 51 000, so, nenpòt kòb ou fè apati de 50 000 dola, w ap genyen, w ap ka pran 50 pousan ladan li. Pa bliye 50 000 dola pa pou ou, se yon kòb ke yo depoze sou account ou pou al trade, ou pa gen kòb. Ok, yo di w ok, vini. E, ban nou 49 dola, epi n ap ba ou 50 000 dola, e di 49 dola deposit, epi n ap ba ou 50 000 dola pou al trade. Si w genyen, si w fè pwofi, 50 pousan pwofi a pou ou. Nan nenpòt pwofi ou fè, 50 pousan pou ou ladan l. W ap ka pran 50 pousan. Si ou pèdi 2000 dola tou, yo mete w deyò. Ou ka vini ou peye 49 dola ankò pou reaktive l, men ou out, ou deyò. Èske w konprann? Donk, se konsa ke l fonksyone. Pa bliye ke se pa kòb ou, nou pote sa pou kominote a, se paske nou wè gen anpil moun, lè yo gen lajan, epi lè nan lòt platfòm, apre sa w tande anmwe yo pèdi kòb yo. So, nou menm nan Jackass Pam, nou jije bon e nesesè, nou di, you know what, ann nou wè kòman nou ka pote sa pou kominote a, pou moun, paske pou moun ki ta renmen aprann, pou moun ki ta renmen trade men ki pa gen mwayen, e yo ka vini la, antre nan kominote a, epi nou ouvri account lan pou yo, epi nou trade ansanm nan kominote a. Èske w konprann? So, nou gen lontan n ap chache sa ki bon pou nou, nou pote sa pou nou. Men li pa fasil. Pa panse ke ou pral vini, ou pral milyonè. Nou pa di ke moun vini pou milyonè, ok? Si w bezwen milyonè, al yon lòt kote, nou pa ka fè moun milyonè. Ou konprann sa m di w la? So, sa se yon kote ou vini pou nou vin trade ansanm.